Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. N ap di tout moun bonjou, bonswa, sa depan de kote ke w ap tande m nan. Jodi an se espozisyon Konpè Filo. Men avan nou antre nan espozisyon Konpè Filo a, n ap salye pdg jounal San Kanpe, ki se Ricardo Simonis. N ap salye Radyo Tele Raram. N ap salye Virgina, ki se Jiji Variété Store. Ebyen, jodi an la, nou nan espozisyon an, kòm nou te pwomèt nou sa, nou vini pou nou pote yon plis limyè pou nou sou espozisyon sa. Ebyen, nou gen kolaboratè nou ki avè nou, ki Ayiti, k ap swiv evènman an. Nou pral mande yo kòman sa ye, kòman l ap dewoule. Bonjou Ayiti, bonswa lemond, nou salye tout entènot nou yo, tou depan de kote yo resevwa imaj nou. Nou salye egalman Schiller Dominique Bélanger ki se pdg Ti Koze Vodou. Fòk nou di w jodi an nan kad fineray, nou menm nou nan stidyo, piske Schiller li menm nan lakou Nouyòk, nou nan stidyo Ayiti, jounal san kanpe. Nou gen kolaboratè nou Pierre Junior Arnold, n ap mande yon ti imaj ke nou salye. Mèsi Pierre Junior Arnold pou imaj lan. Sa n ap gade la, se sèkèy Anthony Pascal di Konpè Filo anba Kios Oxygenty yon tan, yon tan nou ka di ki vrèman leve demwazèl nan kad fineray sa, n ap gade syèl lan la, tou nwa pa ta di se lapli k pral tonbe, anben se anpil moun ki fè deplasman, ansyen depite Caleb Desrameaux n ap gade la, genyen majistra Pòtoprens lan, enterimè an, la se Liliane Pierre Paul k ap salye fanmi, zanmi, piske nou konnen Konpè Filo te pase yon tan ansanm ak Liliane Pierre Paul, direktris, nou ka di k ap dirije Radyo Kiskeya, ap anime yon jounal nan Radyo Ayiti Entè, anben, yo de an te konn travay ansanm nan jounal kreyòl sa, e se, nou ka di se Konpè Filo ki vini ak bagay kon pale kreyòl nan radyo, piske tout moun se te fransè yo te konn ap pale, e vini la, mete bèl ti tatin yo, bèl ti fraz fransè pou lage, anben, Konpè Filo, li menm, depi lè a, li entegre zafè kreyòl lan, lan radyo. Yon Anthony Pascal di Konpè Filo ki te travay bò kote yon seri de anpil jounalis, pa egzanp, Marcus Gracia, Marc Aurèle Gracia, mèt radyo Melody FM nan, li te travay tou nan Radyo Ayiti alepòk ansanm avè l. Se anpil dirijan medya ki fè deplasman, Marvel Dandin, Marvel Dandin nou konnen tou k ap dirije Kiskeya, 92.9 Radyo Tele Ginen, Bòj, Jean Lucien Bòj fè deplasman. Epi nou gen ansyen jounalis ki se aktyèl minis kilti an ki fè deplasman tou, se Pradel Henriquez, kidonk se yon latriye jounalis. E sektè vodou an, si nou ta pran pou nou pale de sektè sa, piske se yon gwo moso, nou konnen Konpè Filo, selon istwa, fè konnen ke yo te anba presyon makout, te di yo pral dechouke oungan, enben li te mande si yo dechouke oungan, men se ki kote yo pral mete lwa yo. Enben jodi an, sa ki diferan, nan omeli sikonstans yo, nou toujou wè se yon pè, pastè ki fè yo. Enben, jodi an, se yon oungan, oungan trè koni, e ki te konn danse, ki se aktyèl direktè biwo etnoloji, ki se Erol Josué, k ap chante, en, èske nou ka di chante, piske nan rityèl vodou an, yo pa di chante, yo plis di yo bonwon. Yo, anpil bonwon k ap pale la, gen kote ou wè, yo souvan konn di Miguel ou ale, gen kote tou yo di pantalon ble an, pantalon Kazimi, anben, ann koute Erol Josué, li menm k ap chante antèman sa, ki se yon oungan, Chilè, ou wè kisa jounen jodi an vodou an reprezante nan kad fineray sa, èske vid sa, nan konbyen tan ankò nou pral ranplase l, nou pa konnen. Ann koute Erol Josué. Women nasyonal sa, Schiller Dominique Bélanger, se nan yon seremoni trase vèvè, anpil kout tanbou, kout ason, chire ayizan, rele yo danbala sanbi lafanmi bòde yon tò gran chemen, li reyalize. Vwala ankò yon lòt fwa n ap kalise fè lan. Mèsi Junior Arnold k ap fè imaj yo pou nou. Ekselan travay, ekselan travay Junior, nou ka di jiskaprezan vwala, wè, rasanble bon manbo, rasanble bon ougan, tout reyini la. Schiller, nou prale egzakteman avan nou pran kesyon, nou tonbe sou wa vodou an. Yon wa vodou ki etabli baz li lan domèn ideyal nan Kafou, se la wayòm nan ye, piske nou konnen Augustin Saint-Cloud di li se wa vodou, sa pa anpeche toujou gen kontestasyon bò kote gwoup, sèten gwoup k ap di se yo k ap dirije vodou an nan peyi an, sitou nan zafè politik. Ebyen, nou pral tande enpresyon, men nou konnen KNVA tou ki se Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen, KNVA gen anpil, anpil asosyasyon vodou, anpil ougan, manbo, laplas, andyènikon, sikanzo fè deplasman pou vin rann yon dènye omaj, tankou jan sektè laprès lan reprezante an gran nonb, anben, jan sèten otorite nan Leta, ansyen palmantè, anben tou, wa vodou an Augustin Saint-Cloud, li menm ki la, Bélanger, ann pèmèt entènot zanmi nou yo, zanmi entènot nou yo, tande enpresyon wa vodou an ki se Augustin Saint-Cloud, avan nou reponn a kèk kesyon ou gen pou poze nou. Avèk li jiska jodi an, e n ap kontinye paske konpè Filo se yon konseye li te ye pou mwen, e ke nòmalman ki te renmen vodou, ki te renmen peyi, ki te renmen kilti, ki te renmen pèp, ki te renmen pwodui lokal, ki te respekte tout moun endistenkteman. Ebyen, sa rann mwen pou m la jodi an, paske li te kite tou ekri pou ke lè li ale, pou m kanpe avèk e Lama Pierre Bouillon Bien-Aimé ki pa chante antèman la tou. Konpè Filo travèse oswa mouri? Li travèse, li pa mouri. Ki diferans ki gen ant travèse avèk mouri an? Bon, moun kretyen yo di moun nan mouri, li fini. Men nou menm vodou, nou pa fini, nou pa mouri. Nou travèse, n ap retounen ankò. Nou travèse al yon kote ak tan oubyen n ap travèse nan yon lòt vi? N ale alada, e mistikman, espirityèlman. Men enèjikman, envizibleman, nou ale, vizibleman n ale, envizibleman n ap retounen. E nou gen pou nou retounen vizibleman ankò. Kisa lanmò konpè Filo vle di pou ou? Bon, kòm se yon bagay ki egziste, e ou pa ka epanye l, ou pa ka efase l, kanmenm fò l ta fèt yon lè. Mwen menm, m ap gen pou m fèt. Yon lòt ap gen pou fèt. Kèlkeswa jan l ye a, m pa pran l yon mal. M pa pran l yon mal. Paske byen an fè pati de mal la, mal la fè pati de. Sa l di konpè Filo, Konpè Filo ki pati, ki ale, sektè vodouyizan di li travèse. Antouka, yon konpè Filo ki se yon istwa, piske jenès ayisyen an ta dwe kopye modèl sa a. Schiller antretan, Schiller Dominique Bélanger nou konnen ki se PDG Ti Koze Vodou, enben Schiller si ou gen kesyon ou ka toujou fè nou siy, kounye a nou disponib pandan ke imaj yo ap pase anba zye zanmi entènot yo, konsa nou ka toujou ap reponn kesyon, vwala Schiller fè nou yon siy, ta sanble Schiller gon kesyon nan kad dewoulman fineray konpè Filo, ann pran Schiller, pèmèt nou pran Schiller Pierre Arnold, piske se yo k ap fè mouvman sa yo, k ap imaj, k ap pèmèt ke nou resevwa Schiller, piske nou konnen Schiller li menm depi peyi Lèzetazini, Schiller gon kesyon, ann resevwa l. Ricardo, èske ou ka fè moun yo konnen e pase konpè Filo, depi ki lè ke li menm li nan medya a, depi ki lè ke l ap fonksyone e poukisa ke li te pran, li te an egzil, fè pèp la konnen egzakteman kiyès ki konpè Filo tout bon. Filo demare li gen anviwon 40 lane. Jan m di w lan Schiller Dominique Bélanger anviwon 40 lane, enben Schiller fòk nou di se te yon 28 novanm, yon 28 novanm 80, jan w ap gade la Marcus Gracia, se kèk moun ki t al nan legzil nan epòk lan, Elcie Théard k ap dirije Radyo Melodi tou, Liliane Pierre Paul nou konnen k ap dirije Radyo Kiskeya, anben. Konpè Filo te pran egzil sou fòt presyon, presyon Tonton Makout, piske alepòk ou pa t ka di sa w vle, e nan epòk sa pou te fè radyo l te tèlman difisil, e Konpè Filo li menm te brave tout danje pou l t ap fè radyo an kreyòl kote tout mas pèp la t ap koute l atravè Radyo Ayiti Entè ki te, nou konnen se mèt li se Jean Léopold Dominique, Jean Léopold Dominique tou ki mouri nan kondisyon moun pa ka konprann piske nou sonje yon 3 avril 2000, anben sitwayen sa te tonbe piske konbyen ki fwa yo tonbe yo jwenn jistis nan peyi a se sa k toujou rete men nan kad konpè Filon an li menm se ta maladi ki pote l ale Chilè piske nou konnen li te toujou ap viv sou pwoteksyon Ginen kote li te toujou ap viv Chilè, li te opere plizyè fwa, anben ta gen konplikasyon kadyak, mal pou l te respire, se sa ki ta lotè, poko gen okenn papye ki te sòti pou di egzakteman men wi ou non, e nou konnen tou pa t gen otopsi ki te fèt Chilè. Chilè fineray lan apèn fin chante, kote ke tout moun ap pran wout, sèten moun ap swiv kòbya, sèten lòt menm te ak dlo nan je, enben se te yon jounen tan te leve vrèman demwazèl pou te plere depa, depa, depa Anthony Pascal di konpè Filo. Pou n fini Chilè, epòk y ap voye moun sa yo an egzil, N ap gade la, 28 novanm 80, Konpè Filo ki desede, ki ale, Marcus Gracia, jounen jodi a ke m ap travay ansanm avè l ak LCETA, lè y ap voye yo an egzil, mwen te gen 1 an, piske an 80, m fèt an 79, Chilè Simon gen 4 ou 5 an plis mwen, vwala, ou wè, dèfwa, kantite rèv moun konn tiye, kantite rèv moun konn detwi, piske epòk yo t ap chase moun sa yo, Ebyen m te gen 1 an, men kounye a m gen 40 an, m vin ap travay avè yo, m gentan ba yo plis pase 15 an de sèvis, Elsie ak Marcus. Ebyen m se yon jounalis de fòmasyon, m se yon jounalis senior, anben Chilè Dominique Bélanger, jodi an se konsa fineray lan dewoule. Yon mo Chilè piske Popilasyon k ap swiv Ti Koze Vodou atravè entènèt lan t ap tann sa, yon mo pou nou fèmen retransmisyon sa a, se kisa mo pa w lan ye, epi mwen menm pou m konkli, Chilè Bélanger Dominique. Konpè Filo se te yon moun ki te yon egzanp pou peyi Dayiti, se te yon mesye ki te vrèman renmen peyi Dayiti, ki t ap goumen depi sou Duvalier pou peyi Dayiti, ebyen jodi an se espozisyon li ki Channmas ke Ti Koze sou Vodou te di nou l ap pote tout sa k ap pase pou nou gras avèk kolaboratè nou yo Ayiti, ebyen nou jwenn emisyon menm lè ke nou tris paske Konpè Filo janbe, ebyen nou te la, nou te sou plas avèk kolaboratè nou yo Ayiti. Mèsi dèske nou t ap swiv mwen, nou t ap swiv Ti Koze sou Vodou. Toujou kenbe ak Ti Koze sou Vodou, Ti Koze sou Vodou renmen nou anpil, al abòne avèk chanèl YouTube Ti Koze sou Vodou e n ap jwenn plis de Ti Koze sou Vodou. N ap di tout moun ayibobo, n ap salye tout moun on lòt lè. Mèsi Schler Dominique Bélanger, yon istwa, yon memwa, Konpè Filo. Jan mizik lan di, w ap fè plis tan mouri ke w viv, Konpè Filo ale, konbyen Konpè Filo ki dèyè k ap vini nou pa konnen, konbyen Konpè Filo ki pa jwenn chans pou ta parèt anndan sosyete sa, se kesyon ki rete pandan. Fòk nou di w tout ekip lan te mobilize pou te pote edisyon sa pou ou. Schiller Dominique Bélanger depi Lèzetazini Damerik, mwen menm Simonis Ricardo ansanm ak Pierre Junior Anold, Simonis ki te nan stidyo jounal 'San Kanpe epi Pierre Junior Anold li menm ki te mobilize sou Channmas anba kyòs Oxygen ti pou te pote imaj yo pou nou. Medam, mesye, tchaw, a la pwochèn pou lòt edisyon. Babay.